Mesye, anpil respè, m nan baz la la, nou rele m, m kontan. Ah, m wè w ap pase la, nou fè w rele pou n pale avè w. Ah, men m pa pè tou, nou rele m wè m vini. Sa vle di ke m pa pè nou, paske nou se Ayisyen, nou se yon sèl. Yeah, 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 ou konnen zanmi m. So, nou p ap kenbe w twòp, nou p ap pale anpil tou. Yeah. Monchè, antanke yon gran pwofèt, nou ba w respè w wi papa. Mèsi anpil. So, ou konnen bagay, Jovenel ap fè 5 an, 5 an, 5 an sa a, nou pa ka tande l nan tèt nou ankò. Men antanke yon gran pwofèt, nou ba w respè w, frè m. Ok. Men, monchè, te gen yon deklarasyon m wè w fè, m ta renmen w fè yon ti pale n de li. Paske m wè w di konsa ke phtk w ap modi sa, w ap ba nou kato 2022. Sa k pase menm? Sa k pase? Ban m yon ti bagay. Bon, nòmalman, ou konnen Bondye espri avè m, se yon pwofèt mwen ye. Mwen di Jovenel ap fè 5 an, l ap fè 5 an. Men mwen menm kounye a la, m wè ke pèp la li menm yo bezwen yon moun, e sa fè mwen menm m ap apiye prezidan Don Kato 2022 pou m ba nou yon moun ki sanble nou, yon moun ki ka konn sa nou, kisa nou vle, yon moun ki konn mizè, ki konn grangou an tou. Ou konprann? E mwen n ap fimen bòz la, m ta swete mesye pou nou pa tèlman fimen, paske ou konnen bagay sa ka fè tèt nou pati. Ou konprann sa m di w lan? Men ou konnen, ou konnen, ou konnen, nan mizè nou, nan mizè nou ye la frè m. Se pa yon ti bòz pou n pran la, sa w vle n fè? Pandan n pa ka manje a la zanmi m. Bon, m panse ke apre 2022 Jovenel prale, ou ta eskize m, m panse Don Kato 2022, men menm m ap avèk Don Kato, m ap avèk pèp la, paske m ap ba l yon moun ki konn tout pwoblèm yo, tout rastaman, tout moun ki gen pwoblèm yo, nou menm k ap fimen la, m panse Don Kato li menm li ka pote yon solisyon 2022. Men m panse Jovenel ap fè 5 an, men mesye nou pa bezwen fè m anyen, m ap pase la, men se Non, monchè, nou p ap fè yon gran pwofèt, men sèlman nou pa vle tande bagay. Nou pa vle tande bagay Jovenel ap fè 5 ans sa zanmi m. Mesye, nou rete kèm, paske gen de bagay mesye m konnen ke m nan yon geto vre, men jan fè bagay la. Non, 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 bagay 5 ans sa, fòk anpil, fòk anpil. Se pou yon gran pwofèt wi, ou kanpe dèyè sa w di a, w al nan manifestasyon m ba w respè w, men fòk ou kanpe l. Bon m panse ke mwen menm m pap ka rete m prale, e pa pè m pè, men ou konnen m ba nou respè, men m pap sòti paske nou te rele m, m rantre la. Nou ka mete m deyò nan baz la. Wi, n ap mete w deyò. Paske m pa konn ki baz la la menm. Yeah, se nan baz Rache Pwèl. An menm sa li baz Rache Pwèl. E m panse ke m wè jan n ap viv nan geto a tou. Gad kote n ap viv. Wi, m wè n ap viv mal nan geto a. M panse ke n ap viv mal nan geto a. E m panse ke bagay yo ap diminye yon fason. Sa vle di ke pou yo pote kichòy pou nou. Ou konn sa m di w la? Ou konn sa m di w la? Sa vle di l ap montre bagay sa yo. Bon, mwen panse ke m pral ale. E m panse ke. Nèg yo, anpil respè pou nou, epi pa fè vyolans, epi Bondye avèk nou, 2022 map avèk nou nan wout lan, Don Kato prezidan. Anben ok zanmi m, Men pa bliye Jovenel, Jovenel ap prezidan, ap fè 5 an la. Anben ok frè m, nou al mete w deyò. Anpil mèsi mesye.